Hey guys, nou wè kiyès se deja, it's your boy Big Josh. And guess what, man? Jodi a, li se weekend. E lè m pa di nou konsa, si w se fanatik konpa, si w se fanatik Nu Look k ap swiv mwen, w ap tou senpleman konnen ke li se Legendary Solo Weekend. Jodi a, m vin avèk yon atis mwen konnen nou renmen anpil e n ap mande m lontan nan ribrik sa a. M pral di nou ki moun li ye, men avan m pale de sa, m ap ankouraje nou kontinye abòne sou chanèl la. Li se HMI Gossip sou YouTube. Fè li menm jan tou sou rezo sosyal yo. Al swiv mwen. Se Instagram, Facebook ansanm ak Twitter @Joshua Mon Chéri. Nou pral konn ki atis li ye. But right after this. Bow! Yep, your boy is back. E si w ap gade m pou la premyè fwa, m ap raple w, my name is Big Josh. Si w wè m parèt sou ou konsa pandan yon weekend, ou mèt konnen ke li se Legendary Solo Weekend. E jodi a la men, si w se fanatik Nu Look, si w se fanatik konpa an jeneral, ou mèt sit back, relax, paske nou pral pase yon bon ti tan ansanm. Òdinèman, m toujou di moun yo rale boutèy yo. Si w pa bwè, that's fine. Men, pou nèg k ap bwè yo, si w pral di, rale boutèy ou. Si w pral soft, rale boutèy ou. M pa bezwen konn kisa w pral bwè. Lesansyèl, nou pral vibe ansanm. Konsèy, si boutèy la nan men w, met volan atè. Si volan an nan men w, mete boutèy la atè. Pa bliye, tafya premye enpè li rann, se sou jijman w li aji. Se pa ke w pa konn sa w ap fè, men gen dwa gen 10 nèg la ou menm ou poukò w. Ou wè fò w al batay a tout. Si w te lisid, ou te gen dwa jwe kwen, ou pa goumen paske w t ap konprann w ap pèdi batay la. So, pou n tounen back nan videyo a menm, jodi a, nou pa pral pèdi tan paske m ap prezante nou pa lòt ke Mister King, Maestro Arly Larivière himself jodi a la. Twouve l nan ribrik sa a, nan yon solo m konnen nou pral renmen anpil, sitou avèk yon track m konnen nou te renmen anpil, ki pa lòt ke Souvenir. Not only m ap prezante nou solo a, e track sa a gen yon vibe ladan l, yon animasyon maestro a fè, enben, m pral kite nou enjoy li paske pou ansyen, sitou ansyen fanatik Nu Look menm jan avè m yo, m konnen nou pral enjoy vibe sa a ansanm lè nou tande l. So, san pèdi tan menm, let's check it out! Grégoire, papa. Pa kite cheri a ni kraze, ni jete CD a. Pa timoun gentan bliye. Yo! Pa di m ou gentan bliye. Konbyen nan nou la? Chak dimanch, ou konprann, m pa menm vle legliz la vre non. Men n ale jis pou n kwaze ti boubout la. Bèl epòk, hein. Sa m ap di nou, not only ale larivyè, solo misye yo, man. Se de bagay dèfwa, men sitou nan mizik love yo. Back then, back then. Solo misye se de bagay ki, tankou m raple m nan Lovin' You. Nèg ki te konn gen ansyen live Nu Look yo, Nu Look Live, volume 2 an. Ki te gen Lovin' You, bagay sa yo, yo, m dòmi sou track sa deja. Ebyen, se yon bagay konsa li sot ofri nou la, sou track sa, ki se te Souvenir. Animasyon an, se te sa nèt. Di m konbyen nan nou ki sot enjoy li, e si nou ka fè m de sijesyon. Kounye a la, m ofri nou sa. Lage nan comment section nan next weekend, a ki atis nou vle m parèt nan Legendary Solo. M ap raple nou ribrik sa se pou Nu Look li ye sèlman. Donk si w ap vin rale dosye bay lòt djaz, ey, m ap fè kòmsi m pa wè kòmantè nou an. Kontinye ban m love la sou rezo sosyal yo a Joshua Mon Chéri sou Instagram, Facebook ansanm ak Twitter. Fè l menm jan tou sou YouTube. HMI ta sipliye tonton. Mwen te pwomèt e mwen delivre. M ap vin avèk yon ribrik konsa ankò next weekend. Baww! Cheri, ou pa gen anyen ki twò pare pou m sakrifye. Chemen lanmou genyen zepin, ansanm nou ka eskive yo.